Kòman w fè pran bal la menm? Nan spò m prale, mwen avèk frè m nan, li menm k t ap kondwi l sou moto, mwen menm mwen dèyè. Epi m wè te gen 2 konntenè ki bare. Koze peyi m. Radio Tête à Tête. Men nan kafou Madan Senta, m soti Fresino mwen menm. Nan kafou Madan Senta m te wè konntenè a bare epi tout taksi pase nòmalman. Epi frè m nan fin vire, li pase devan konntenè a, moute twotwa a, pase devan konntenè a. Epi apèn nou fin pase devan, kite konntenè a dèyè, epi m tande katouch ap tire, m di frè m nan, o, y ap tire wi. Li di, epi bese tèt ou. Nou bese, malgre nou bese, epi m resevwa katouch la bò pye m. Nan ki zòn ou pran katouch la? Bò goch, nan pye. Nan pye goch. Radio Tête à Tête. Kòman w santi w kounye a? Kisa yo di w antanke ou sot nan radyografi? Yo di m li pa, li pa. Bal la sòti? Non, li pa sòti non, li pa jwenn a zo a. Men bal la toujou ret nan kò w? Wi. Èske doktè yo di w li se li danje oubyen non? Radio. Wi, li danje. Èske yo di w ka viv avè l non? Si nan zòn ke w pran nan, nan kwis non? Wi, nan kwis. Èske yo di w pa ka retire, li pa ka sòti? M poko wè a doktè a pou di m. Antanke frè l, di nou non kòman bagay la te pase. Ou se chofè taksi a non? Non, se pa chofè, se mwen ki t ap kondwi. Non, lè m di chofè taksi, chofè moto a, byen si. Yeah, yeah, se sa. Se mwen ki t ap kondwi. Yeah, mwen menm ki t ap kondwi, epi pandan nou rive, nou wè blokis la. Epi lè nou wè blokis la, men se de kamyon ye. Nou refize youn. Pandan nou refize youn, se sa nou refize a epi nou gen youn k ap sòti sou anlè Fresino e san ezite katouch pete. Èske se machin bakòp USGPN yo paske se sa yo di selon enfòmasyon? Nou te gentan refize premye kamyon an kòmsi nou pa wè bakòp la men m wè nèg k ap tire yo paske yo fin tire e yo vire devan vin devan premye kamyon an. Malgre sa, lè m ap fè nèg yo sin, m ap fè yo konnen ke sè m nan pran katouch. Bon, gen youn ki di m, enben, met cho pou al lopital avè l. Bon, gen yon lòt. Youn nan polisye yo ki di sa? Gen youn menm ki di m konsa, enben, retire kò w, prese retire kò w. M di, enben, mesye, sa n ap fè, si n ap tire m, tou tire m la. Tou tire m, paske pa gen rezon, kòmsi nan spò m prale. E nou menm, nou wè tout moun yo la, pa gen moun apye. Si tout moun te apye, tout moun sou moto, elèv lekòl sou moto, epi nou menm pou nou annik parèt, e depi lòt bò n ap vini, n ap wè anba kamyon an. Sa vle di ou menm ou pa pran bal, men se sè w la ki pran bal la? Wi, se sè m nan, paske li ki te dèyè m nan. Kòman w rele w menm? Mwen menm m rele Wasly, Wasly Reméis. Dakò, mèsi. Yeah. Wi, wi, nou t ap tande madam ki pran bal la. Wi, se René Luce Dana. Wi, Dana, li menm ki pran bal, ki atenn bal maten an, lòske li t ap pase o nivo de Kafou Madan Senta e te genyen yon machin pwobableman ki kwaze, e machin sa a, lapolis vin vare sou sa, e lapolis ap fè de tir, e madam sa a pran bal nan kwis, se sa Nelson? Wi, se sa. E ankò, jan ke nou t ap di a tou, gen, se yè swa, sa pase o nivo de Kafou Pèy, kote ke gen moun ankò ki pran bal, yo di anviwon 5. Wè, se anviwon 5, men genyen, selon enfòmasyon ke nou rekeyi, gen yonn ki ale Lestè, genyen yon ajan SWAT ki pran yon bal nan men, li menm tou yo transpòte l Pòtoprens. Genyen 3 lòt moun ki te lopital Sen Nikola Sen Mak, kote yo menm gen youn ki pran 6 bal, selon sa ke yo menm yo di. E madam ki vyole a, kòman li pa eksplike? Non, l te nan machin nan. Se te, selon sa ke yo menm yo eksplike, youn nan mesye yo, yo eksplike, yo fè konnen ke se pandan y ap soti Pòtoprens, y ap mennen yon moun ale Gonayiv, yon dyaspora, y ap mennen Gonayiv, e demwazèl la ki te nan machin nan, se te zanmi dyaspora a ke l ye. Donk, mesye yo fè l desann, yo pran l, y ale, yo vyole l. Se sa ke youn nan. Li pale, li pale. Non, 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 li pa t vle pale paske l te vrèman sou chòk li. Ok. Men kanmenm, lopital Sen Nikola pran ka an konsiderasyon paske non sèlman m wè ekri, lè m rele ankò, yo di ke yo bay medikaman, lòt bagay, y al fè tès pou li, nan ka sa yo, yo toujou fè yon jan pou yo bay moun nan deja avan 24 è pou yo ba l medikaman pou ka l. Yeah. Y ap pran an chaj. Yeah. Yeah. Bon, gen lòt, e moun yo pa gen lòt reyaksyon? Wi, gen reyaksyon 3 mesye ki pran katouch yo, se egzakteman 3 moun sa yo, se David, ou t ap di l talè a, Frantz, se tèks la pa devan zye m, se David, se, vwala, se David Jean Charles, 35 an, Vixama James, 38 an, e Jean Louis, se li menm ki pran plis bal la, li menm li pran 3. Gen David Jean Charles, 35 an, ki pran 2 bal nan pye. E Vixama James lan, li pran yon bal nan bò dèyè li. E genyen Jean Louis a, li menm ki pran yon bal nan bò gòj li. nan zòn sa yo, e li pa t ka pale li menm, men tou de moun, lòt moun yo pale trè klè, men an se ki a trè a Jean Louis a, li pale wi, men li pale byen ba. Ann nou eseye tande twa moun sa yo. Jean Charles David, nou konstate ou gen yon pye w ki anpaye la. Sa k pase menm? Se airport, m ap sot Pòtoprens, m pral depoze yon zanmi nou Gonayiv. Pandan n pral depoze l Gonayiv lan, lè nou rive nan kafou an, nan kafou, bon, m pa vrèman konn non zòn nan. Kafou Pèy? Pèy, Kafou Pèy. Lè n rive nan Kafou Pèy, men nou t a vitès. Nou t a vitès konnen l te lannuit, nou t a vitès paske fò n te retounen Pòtoprens. Te nan 7 è edmi pral 8 è. Ou konprann, paske fò n te retounen Pòtoprens menm jou an. Nou te gen pwograme pou n tounen Pòtoprens. Kounye a, nou tande de bal fèt. Blow, blow! N a rete n rete, nou wè n pran nan anbiskad, plizyè nèg a zam brake sou machin nan. Annapre, yo di nou desann. Non, yo fè nou rantre dèyè machin nan anndan yon koridò. Lè yo fin fè n rantre machin nan nan koridò a, kounye a yo di nou desann. Lè yo di n desann nan, te gen de lòt ti bis ki t ap vini, k ap sot Gonayiv, k ap rantre Pòtoprens, yo menm. Nou menm n ap rantre Gonayiv, lòt bis yo menm y ap vini. Yo pran lòt de bis yo tou. Yo kanpe lòt de bis yo. Kounye a, nou te gen yon ti dam avè m avè m nan machin mwen an, nou te gen twa lòt, nou te gen twa gason antou nan machin nan antou. Yo fè nou desann, yo mete n kouche atè, fouye tout pòch nou, pran tout bagay nèt. Annapre, yo di ti dam nan moute machin nan. Lè yo di l moute machin nan, yo pran l, yo rantre. E lè rantre, kounye a, lapolis li menm ki t ap vini, kounye a, kwè nèg yo ap rantre, lapolis ap tire, y ap tire tou. E nan y ap tire, lapolis ap tire an ki koz nou plizyè moun pran bal. E pa sèl moun ki t avè m yo non ki pran bal, gen lòt moun ki te nan lòt bis yo ki pran bal tou. Men tou lè 3 moun ki t avè m yo pran bal, demwazèl la yo pran li ale avè l, li vini la l di yo fè kadejak sou li. Sa di demwazèl la yo vyole l? Yo vyole demwazèl la. Men ou menm ou se moun ki bò? M rete Lali, Riyèl Jèdin, Pòtoprens. Sa di ou pran yon bal nan pye, pye nèg a di. De bal, de bal m pran nan pye an, pye a kase nan de kote tou. Ou di se paske lapolis t ap fè echanj avèk yo? Wi, lapolis ki t ap fè echanj avèk yo. Men nan moman an, lapolis li menm li vini, se sekouri li vin sekouri moun, paske se plizyè lòt moun ki gentan rele lapolis ki fè lapolis vini. Se pa yon bagay volontèman polisye yo fè. Yo pa gentan rantre menm, paske se vini yo vini, nèg yo ap tire. Yo fè replik, polisye yo fè replik. Men m gen enpresyon gen de moun se plis bal lapolis yo pran. Paske nèg yo yo te gentan moute machin. Paske yo pran ti bis lan, wi. 4 machin yo pran antou. Yo pran machin mwen an ki se yon djip, yo pran djip ki t machin mwen an, yo pran yon ti Honda. Gen yon ti patnè ki t ap vini ak yon ti Honda, yo pran l, annapre yo pran 2 bis ki t ap sot Gonayiv, ki t ap pote. Yo rantre a moun ki te nan bis yo. Yo rantre a moun ki te nan bis yo, yo kenbe 7 fi m tande nan moun ki te nan bis yo. Yo pa lage yo. Yo pa lage yo. Annapre rès mesye yo, yo lage yo. Ok, mèsi, pa gen pwoblèm. James Vixama, eksplike nou kòman sa fè pase, paske nou konstate ou kouche sou kabann lopital Sen Nikola Sen Mak maten an. Efektivman, se pandan m ap soti Gonayiv, epi kounye a la, m rive yon kote ki rele Kafou Fwoche. Kafou Pèy, non? Kafou Pèy. Epi kounye a m pa konn zòn nan byen, epi kounye a gen. Non, m pa nèg Latibonit. M se moun Pòdepè, m ap viv Pòtoprens an fanmi. Epi kounye a la, pandan mwen te gen yon 2 yas devan m. Epi lè m wè yas yo kanpe nan mitan wout la, epi m ralanti, menm kote m ralanti a, epi pou m pase, pou m pase devan yas yo, epi kounye a men gon moto. Wi, mwen m te chofè. Epi menm kote an, nèg yo vini, yo pran, yo tire, yo tire sou mwen. Epi menm kote yo tire sou mwen an, epi men m pa pran bal la. Epi yo di m si m ale m mouri. Epi m kanpe, menm kote m kanpe a, yo pran machin mwen, yo pran tout sa m te gen pou mwen. Sòt alò pandan n chita, nou 4, nou vin chita atè a, men yo antre avèk 2 yas, avèk plis machin mwen an fè 3. Epi pandan m chita, nou chita atè, n ap reflechi kisa pou n fè. Lè entèval nan 7 è, 7 è, 7 è, 7 è pandan 7 è edmi. Epi sètalò, gen yon bakòp. Yè swa? Wi, yè swa, wi, yè swa. Sètalò, epi bakòp la vin vini. M pa konn si nèg yo te nan zòn nan tou, epi yo tonbe tire, epi m pran katouch, m lage kò m nan yon rivyè ki fè m pa mouri. Donk, lè w di w pran katouch la, ki kote w pran katouch la menm? Bon, m pran katouch la bò dèyè. Bò dèyè. Donk, se echanj ke lapolis t ap fè avèk mesye yo ki. Wi, egzakteman, egzak, egzak. Yeah. Kòman w santi w kounye a la? Bon, m pa santi m byen paske l ap fè m mal depi yè swa. Kisa doktè di w? Paske si w pran katouch bò dèyè, èske yo di w li pa twò grav oubyen non? Yo di m li pa twò grav, yo di katouch la pa rete, m fè radyografi. Wi, kounye a la m rete jis pou yo panse, men l ap fè m mal anpil. Mwen m bezwen ale, m bezwen al wè madanm mwen ak pitit mwen, m gen de pitit fi. M marye, m ap viv nan kay madanm mwen. Men mèsi Visama. Dakò, mèsi, se te yon plezi. Dakò, Jess. Yon ti pale avè m. Yo brake zam sou nou. Yè mwen te gen yon zanmi nenpòt. Mwen m sot dèyè misye, mete nou kat la nan machin nan. Misye te gen pwogram, epi yo ba l yon malèt pou l pote Gonayiv. Kounya, lè nou ap file pou nou antre Gonayiv, gen nenpòt 5 jenn gason ki rale gwo zam. Yo di nou kanpe la. Si n gen malè nou derape machin nan, ouvè bal sou nou. Kounya, nou kanpe, nou desann. Nou tout desann. Yo pran machin nan, y al avè l. Kounya, pandan nou chita, telefòn nou, bous nou, tout bagay nèt nan machin nan. Kounya, pandan nou chita, nou di kèt, sa nou pral fè mezanmi? Men pa t gen sèl mwen menm. Apre nou kat la, gen yon lòt mesye ankò, yo pran machin li tou. Plizyè machin yo pran. Kounya, se pandan nou chita n ap reflechi, lapolis debake sou nou, ouvè bal. Yo panse se vòlè. Mwen menm, sa k fè m ka pale la, se paske m lage kò m atè pou m mouri. M pran anpil bal. Ou di konbyen bal konsa ou pran? Sa konte 6? Wi. Premye bal m pran nan pye. M pa ka kouri. M remake ke ou gen yon pansman nan gòj ou tou, ou pran bal nan kou? Tout anba kou m. Koze peyi m. Radio Tête à Tête. Ou rele kòman? Jean Louis Junior. Ou ki laj ou, Jean Louis? 35 ans. Dakò. Mèsi. Nèg ki bò? Pòtoprens. Radio Tête à Bon, nou ap tande Wi, se te reyaksyon viktim yo. Reyaksyon viktim ki pran bal o nivo de Kafou Pèy. Non, se yè swa. Yè swa. De tout fason, nou konnen ke modèl operasyon sa yo toujou fèt e li te fèt semèn dènyè deja. Pa semèn dènyè, se avan yè ke l fèt. Paske te gen 2 moun ki viktim nan avan yè, aprè, ki se 25, se te 26. 24 ou 25? 24 pou 25. 24 pou 25. David te pran bal. Bal nan tete. Non, sa te pase deja. Sa te pase deja. A yo, yo opere lè yo vle, jan yo vle, lè yo vle tou. E m gon nèg ki te viktim te di, a, men fò ou pran prekosyon, si w ap pase, si w, m te di, e pa gen prekosyon pou pran. Zòn nan fò w pase. Se pase ou pa pase menm, men fò w pase ladan l. Men, e jan ou di, m kwè, Bakò la pa t la. Lè nou t ap opere a, bakò la vin vini. Bon, selon sa ke yon moun eksplike, se ke te gen, pandan ke y ap fè operasyon an, bakòp yo resevwa yon apèl pou di ke gen bagay k ap fèt lòt bò a, lè yo parèt, depi yo parèt la, se lage. Mwen, pwoblèm mwen paske mesye tou pre a. Se nan baz Ponsonde a, wi, nan ODV a, nan lakou a, wi. Ou konprann sa m di w la? E gen plizyè inite espesyalize. Gen SWAT, gen BLTS et tant d'autres. Yo kite ti rivyè yo vin la. Dènyèman m t ap di w gen yon lòt bakòp yo voye ti rivyè, lè nèg yo rive ti rivyè nan komisarya a, yo di mesye kot yo vini la poukisa? Yo di yo voye yo palmis. Polisye ki la yo di yo etone, yo di palmis pa gen anyen, konbyen palmis yo voye nou? Sa vle di ke Gon yon pwoblèm nan afè Savyen, sekirite moun, tout sa. Polisye ki la yo, yo vini la, yo ka soti 6 è di swa, yo kite. Yo kite a 6 è di swa, yonn vin leve lòt. Epi, m ap pase pandan 6 è di swa, m wè yo. Epi, m poko rive sou pon Ponsonde a. Machin nan gentan tounen, machin nan gentan double m pou l al rantre Ponsonde wi. Ou konprann? Sa vle di ke se yon zòn, se yon zòn ki lib, nou toujou ap di l, pa gen kesyon Kafou Pèy ankò, pa gen estasyon Kafou Pèy. Pa gen estasyon Kafou Pèy, se sa pou n di. Men kounye a, Frantz, lojik lan, ou wè m pa menm gade lapolis, men se sosyete a. Fòk moun yo fè efò pou yo sekirize tèt yo nan konpòteman yo. W ap travèse, fòk ou travèse, fòk w al nan jaden, fòk w al wè fanmi w, fen dane, fòk moun yo tonbe andeyò. Gen moun ki prale Lestè, gen moun ki pral Boudèt, gen moun ki pral Penson, moun pral anpil kote. Men kounye a, fòk yo travèse Kafou Pèy la. Yo pa ka travèse l nan elikoptè. Fòk gen yon fason ki fèt. Paske lapolis, on lè l la, on lè l pa la. Lè operasyon ap fèt, ou poko janm tande. operasyon ap fèt sou wout lan, pou w tande lapolis an konfwontasyon avèk moun k ap fè operasyon yo. Poutan, lòt moun k ap pase, yo viktim, yo pran bal, yo pèdi machandiz, yo pèdi yon ansanm de bagay. Il faut que moun yo, yo pran responsablite yo kòm sitwayen pou yo chanje kote y ap viv la. Trè enpòtan. Ya. E nou pral pran oditè yo, e m t ap di l yè, Nelson, fòk lapolis oubyen Leta pa kite se gwoup ame a gwoup ame ki pou kraze yon lòt gwoup. Paske pita, sa k genyen an, se li menm k ap li pral anfas lapolis. Vwala, se konsa l ye, se toujou konsa, paske se konsa nou ye. Gen plizyè lòt ki touye lòt deja, epi se menm yo menm nan ankò k vin remonte. E sa fèt nan plizyè kwen nan peyi a, se pa sèlman nan zòn sa ankò. Ok. Koze peyi m. Bon, de tout fason, m panse ke fò nou bay oditè yo pale, paske nou nan fen dane. E mwen, m pa kwè gon bagay nou pral pale la ki plis ke chak jou ensekirite, chak jou politik, chak jou pa gen manje, chak jou, chak jou, chak jou, e nèg politik kontinye ap fè kòb, menm jan. Alò, wa etone, Lambert chita avèk le président de la République. Non, sa pa etone. Sa pa etonan. Paske se peyi a. De tout fason, 38 06 42 42 42 24 13 13, se pou nou. M toujou sòti bonè, 4 è di maten pou m al nan mache. Pandan m pral nan mache, epi m jwenn yon moto ki kanpe nan zòn nan. Men dabò, ou di w ap vann nan mache Difò. Difò. Mache Difò, se nan Leyogàn. Wi, se zòn Kafou Difò, ou pran moto, w al depoze yo nan mache Difò. Ah, La m vann. Ok, men kisa w vann konsa? M vann patat, tout sa m jwenn, mwen vann depi bagay pou moun manje, m toujou achte yo, m vann yo nan mache a. Ok. Bon, pandan le 4 novanm, m pral nan mache, lè a te fèk chanje, m sòti a 4 è di maten. Pandan m pral nan mache a, m wè yon taksi moto, m kanpe l, men li te gen yon demwazèl dèyè li, epi li mande, chofè a mande m èske m prale, m di l wi, Difò m prale, li di l ap depoze m Difò pou 100 goud. E 100 goud yo pote moun ale Difò, sòti Leyogàn. Epi, pandan nou prale, lè l rive yon kote nan wout la, li di m l ap rantre, l ap pase pran yon lòt kliyan. Pandan l di l ap pase l pral pran kliyan, m di m pa gen pwoblèm, mennen yon ti jan fenwa wi chofè. Poukisa ou pa al depoze m apre sa w al pran kliyan? Li di m kliyan an se nan mache Difò li prale tou. M di pa gen pwoblèm, nou prale. Lè nou prale, m prale, m wè li poko janm ka sòti, m wè l poko jwenn ak kliyan. Lè m rive yon kote, pandan m wè l kanpe moto a, mwen konnen kliyan l pral pran, lè m gade se yon sachè nwa li foure nan tèt mwen. Lè l foure sachè nwa a nan tèt mwen epi l pouse m, m pa konnen si se nan yon kay, ki kote l antre avè m, lè l rive li di m plake. Pandan l di m plake, epi l kòmanse viv avèk mwen pa dèryè. Ok, men anvan n rive la, ou di ke ou sòti a 4 è di maten, men ou sòti bonè. Non. Èske se nan lè sa yo ou konn toujou sòti? Nan lè sa, lè lè a potko chanje, lè lè a potko chanje, m te konn sòti a 5 è. Nan lè sa yo, lè w rive, w ap toujou jwenn machann ki sòti Tonm Gato, ki sòti Dekouze, tout gentan rive depi 3 zè edmi, tout gentan vin nan mache a. Ou menm, antanke malerèz, ou achte yon bagay nan men yo, yo ba ou l a yon pri epi ou mete l la, epi moun k ap vin sot Pòtoprens yo vin achte, ou vann yo, ou fè yon 100 goud, yon 200 goud sou li. Men nan lè sa pou w ale, pou w ka achte bonè. Depi 4 è, mache a foul avèk moun. Ok, men kounye a ou di ke chofè a pran ou, li di l pral chache yon lòt moun ki pral nan mache Difò. Wi, yon lòt kliyan ki pral nan mache Difò. Men ki wout li pran? Piske ou sou moto a, ou abite Leyogàn, men ou konn zòn yo, ki wout Wout la, li antre nan yon zòn ki rele Sabous. Sabous? Wi, li antre nan yon zòn Sabous, l ap file ale. Men, kote l ap file ale yo, men m pa vin wè ki kote li antre avè m, pase lè nou prèske rive, li foure yon sachè nan tèt mwen. Ok. M pa wè kote li antre avèk mwen. Pandan l fin foure sachè a nan tèt mwen, nan kè m, m ap di, kilè yo kidnape, yo kidnape m, m pa gen lajan, se yon malerèz m ye. Bon, apre sa, m vin wè, e pandan m antre, li di m plake. M di, kijan plake? Li di m met de men m atè. Pandan m mete, li di m met de men m atè, epi li kòmanse viv avè m pa dèyè. Lè l kòmanse viv avè m pa dèyè, lè li rele yon lòt patnè, li di, vini non. Kounye a, l vini yo de a. Twazyèm fwa, se yon demwazèl, li di demwazèl la konsa, li di m kouche epi l pran tèt mwen, konnen m pa wè, m gen yon sachè nwa nan tèt mwen, li mete bouch mwen nan bouboun fi a, li di m konsa pou m souse bouboun fi a. Aprè sa, lè m fini, li di granmoun, konbyen bal ou ka pran la? M di, enben, e nan men nou n ye la, degaje m avè li, epi y ap ban m presyon, yo di m konnen w pral fè plent, m ap konnen depi w al fè plent nan komisarya. M di non, m p ap fè bagay konsa. Kounye a, yo foure sachè nwa a nan tèt mwen ankò, yo fè m mache yon distans de 5 mèt. Ok, men avan yo retounen w al depoze w yon kote, ann rete. ann rete avan sa. Ou di ke, men èske ou menm, ki aksyon w te poze? Èske, ki aksyon w te poze, swa pou te evite sa? Èske te gen lit? Èske te gen zam ki rale? Fè yon ti pale nou de sa. Zam, si gen zam ki rale, m pa konnen paske zye m te bouche. Men yo kenbe m byen fò, sa se kote lè m ap redi yo kase dwèt sa. M ale kay doktè, men dwèt la kase. Kounye la menm, m ap fè efò, men lè m wè m pa gen lechwa, m ka mouri, m oblije m reziye m rete. Men yo pa t ban m kou, men sèl bouskile yo te bouskile m sèlman. Aprè sa, yo pa t, lè yo di m granmoun antre la. M di bon, granmoun mwen ye, nou wè nan laj m ye, n ap fè m sa. Kounye a yo di m konsa, m toujou wè w ap patisipe nan manifestasyon Leyogàn. M di ebyen, m bezwen yon chanjman paske m nan peyi a, m pa ka viv, m pa ka manje, mizè m ap pase. M ta renmen yon chanjman fèt nan peyi a, e sa fè m patisipe nan manifestasyon. Epi yo fin viv avè mwen, yo fin fè m viv avèk demwazèl la tou. Sa ka fè pran yon inèdtan, vè 5 è, 5 è edmi, li te toujou fè nwa. Yo vin depoze m. Lè m ap mande nan zòn nan, nan ki zòn mwen, yo di m zòn sa a rele Deland. Kounye a, aprè, kisa yo fè aprè? Mwen menm, m vin al lakay mwen. Aprè, y al depoze w? Yo pa yo depoze m nan yon zòn. Ok. Men zòn aksyon an pase a, yo te antre nan yon zòn ki rele Sabous, men m pa konn nan ki riyèl, paske zye m bouche. Ok. Men m gen konesans lè y ap antre a, m wè yo antre. Avan yo met sachè a nan tèt ou, ou wè kote yo te antre. Avan yo met sachè a, m wè riyèl la make Sabous. Ok. M antre, epi pandan nou antre, aprè sa yo vin met sachè a, men aprè sa m pa ka di w men ki kote, men ki kote. Se lè yo fin mete m sou moto a, yo ale avèk mwen. Lè yo rive, yo kite figi m tou mare. Yo ale, aprè sa m vin lave, lage figi m. Lè m ap mande eksplikasyon, m ap mande nan ki zòn mwen ye la, kòman zòn nan rele, lè sa yo di m zòn sa rele Deland. Ah, ok, ok. Donk, lè aprè yo fin viv avèk ou, Wi. Yo toujou kite sachè a nan tèt ou. Wi, lè yo vin depoze m nan, yo kite sachè a figi m tou mare. Epi y al depoze w a figi w tou mare. Tou mare. Se lè ke ou demare figi w epi w ap gade. Wi, m ap mande, ou mande ki kote w ye. Wi, m mande kòman zòn nan rete, paske zòn nan gen yon rivyè dlo, gen jaden bannann, gen rak kann. Pa tèlman gen, ka gen yon grenn kay la, yon grenn kay a yon kilomèt. Ok. Men, lè m ap mande esplikasyon, m wè moun k ap travay, m ap esplike, yo di m ki zòn zòn sa ye, yo di m Sabous. Yo mande m èske e pa moun zòn nan m ye, m di non m pa moun zòn nan, men sa k pase, men sa k pase. Men èske se toujou nan Leyogàn yo t al depoze w? Leyogàn, m toujou Leyogàn. Ah, ok. Zòn yo e nan Leyogàn yo ye. Ah, ok. Wi, tout zòn sa yo e nan Leyogàn nan yo ye. Ok. Men, bon, menm si w pa t wè, yo te bouche zye w, men m panse ou t ap santi sa. Èske yo te met pwotèj pou yo te fè sa? Bon, m pa si. Yo pa t mete. Aprè sa, m t al lopital. M t al nan Kwa Wouj Leyogàn nan. Ok, aprè sa fin pase, w al lopital. Wi. Tout moun te di m fòk mwen al lopital pou m al wè doktè. M te ale lopital, yo ban mwen preskripsyon. M te achte medikaman yo. Apre sa, m vin gen yon san k ap vide sou mwen san rete. Lè m retounen kote doktè a, doktè a voye m al fè yon sonografi, li voye m al fè egzamen. Li di m fòk mwen pote yo vini. Li ban m yon preskripsyon ann atandan, m achte preskripsyon yo, m bwè medikaman sa yo. Kounye a l di m fòk mwen pote sonografi a avèk egzamen yo pou l wè kisa ki ban m seyman an, pou l ka preskri m, pou l ka mete m sou medikaman. Men w di se aprè sa, aprè kadejak yo fè sou ou, ou gen san sa ki ap koule sou ou? Jiska prezan san ap vide sou mwen la. Jiska prezan. Pandan m desann machin nan, lè m gade m wè rad mwen sal. Ok. Ah, se trè grav, men aprè sa ou di ou t al lopital, pa èske, pa egzanp, yo te fè tès depistaj sida pou ou? Yo fè tout bagay nèt. Ok. Men se yo fè, non, se aprè 3 mwa m ap retounen ankò. Ah, ok. Non, men tès depistaj sida, se menm jou ou fè l la yo ba ou l? Non, sa yo p ap dekouvri si ou malad. Non, yo mande w pou vin refè li. Vin refè l aprè 3 mwa. Non, men lè w te fè l la, kisa yo di w? Yo pa t di m anyen, non. Ok. Yo pa di m anyen. Yo di w retounen vin fè li? Aprè 3 mwa, m ap retounen pou yo vin wè kisa k pase ak kisa k pa pase. E men èske ou gen pitit? Wi, ou gen mari? Non, mari m mouri, mari m t ap travay nan lapolis, nan DCPJ, li disparèt, sa fè 10 an m pa janm wè l anojou. Dosye a te nan, dosye a te nan men nan dwa de lòm, nan men Marie-Yolène Gilles. Bon, anyen pa janm fèt, pa gen okenn swivi. M mache, m mache, bon, alafen, bon, m bay vag. Ou di mari w, li disparèt, sa fè 10 an. Wi. Men ou di ou gen pitit? Wi, m gen, wi. Konbyen pitit M te gen 5 pitit, m pèdi 2 ladan yo yon sèl kou. Aprè sa, m rete 3, m rete yon gason, 2 fi. Ou di ou pèdi 2, men n ap retounen sou sa, n ap rete sou ka vyòl la, menm si n konnen se yon bagay ki di lè w wè ou viktim, ou viktim jan de zak sa yo. Donk pale de sa, se pa.